Bagay la di, bagay la di nan Sendomeng, bagay la di, bagay la di. Gade mizè Ayisyen ap pase nan Sendomeng. Se konsa y ap maltrete Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Konsa, kòm nou pa gen yon gouvènman lakay nou ki pou di yon mo pou nou. Konprann? Se kanpe l ap pale, y ap pale vye pawòl plen pòch yo. Konprann? Yo pran dam nan avèk ti pitit la, dam nan di pou yo pran ti pitit la. Dam nan di kite l, déjalo, déjalo. Ay, Dios mío. Se konsa, se konsa bagay la ye Sendomeng. Pran, pran, frè mwen pran. Frè mwen pran. Frè mwen pran. Frè mwen pran. Nou pral tande. Mezanmi frè ak sè m yo, konpatriyòt ayisyen partou a. Sa bon pou tout moun tande, sa bon pou l ta rive nan zòrèy gouvènman ayisyen yo, kòmsi n pa gen prezidan. Konprann sa k pote non di prezidan yo. Konprann sa sipoze rive nan zòrèy yo. Nou rete Ayiti e pa anyen y ap fè pou nou. Konprann? Pa gen yon travay n ap travay jis pou nou mete tèt nou. Si Ayiti te ofri nou yon bagay, ladan l nou t ap chita. Nou pa t ap pati vin nan Sendomeng, vin pran imilyasyon nan Sendomeng. Konprann? Pa gen yon gouvènman ki kapab di yon mo pou nou. Viv lewa prezidan Martelly, ansyen prezidan Martelly, viv lewa prezidan Martelly. Konprann? M pa konn kilè pou m ta renmen prezidan Martelly chita sou chèz la ankò. Konprann? Sèl prezidan Martelly sèlman ki ka di yon mo pou nou tout. Konprann? Sèl prezidan Martelly, apre sa pa gen ankò. Konprann? Si prezidan se te Martelly ki te prezidan, soufrans sa a n ap pran nan Sendomeng nan nou pa t ap pran l konsa, imilyasyon sa a nou pa t ap pran l. Konprann? M ap priye Bondye pou Martelly sou chèz la, pou Martelly prezidan. M ap priye Bondye anpil, anpil. Pou l chita sou chèz la pou nou menm Ayisyen sispann pran imilyasyon nan men blan Sendomeng. Atravè lemond, diferan rezo, atravè lemond, diferan gwoup de WhatsApp, n ap mande nou silvouplè pou nou pataje mesaj sa pou nou, paske Repiblik Dominikèn rive nan sitiyasyon la li egzajere pou Ayisyen k ap viv, paske moun pa konnen kisa pou fè. Donk nou lanse apèl avèk òganizasyon imanitè yo, avèk tout òganizasyon atravè lemond pou wè kòman ke yo kapab entèvni pou Ayisyen, paske mezanmi, nou poko janm tande bagay sa atravè lemond, pou imigrasyon antre nan lopital ki gen Ayisyen, fanm k ap akouche. Yè, se te mardi, yo ki te 9 novanm 2001, yo antre nan lopital Los Mina ki nan kapital Repiblik Dominikèn, yo pran anpil fanm ansent e moun k ap fè pitit. Yo voye Ayiti moun ki fin fè pitit. Epi answit yo antre la tou jodi a ki se 10 novanm lan nan lopital ki rele Matènida, Repiblik Dominikèn. Donk yo pran anpil fanm ki sanse te vin tcheke, yo antre tou yo di yo menm pran fanm ki fè pitit a tout pitit yo pou voye Ayiti. Mezanmi. nan sitiyasyon sa paske nou pa konnen kisa pou nou fè ankò. Nou swete ke nou pataje avèk fanmi, pataje sou WhatsApp. Nou pa gen prezidan podyab, nou pa gen moun ki pou di yon mo pou nou. Yon pakèt ti kabrit sanwont, ti kabrit san fanmi, ti kabrit san ras nou ye. Konprann? Viv lewa Martelly, banm Martelly. Konprann? Banm Martelly tèt kale, konprann? Martelly, Martelly. Si se sou lè Martelly, ki bò? Ki bò Sendomeng t ap pèmèt ou pou w ta pran sa avèk nou konsa, nou menm Ayisyen k ap viv ladan l? Konprann? Pataje sou YouTube. Mwen menm m oblije foure pye m nan dlo paske m son sitwayen ayisyen tou byen ke m gen papye, mwen son lidè, mwen son pastè, m panse bagay sa grav. Nou pa kapab rete konsa ape gade. Donk se pastè Raymond Valcourt depi Dominiken, donk ki lanse apèl sa pou tout lemond, òganizasyon entènasyonal yo kapab wè nan kèl mezi ke nou kapab ba nou yon kout men paske mezanmi nan degre sa nou pa janm wè bagay sa yo ap fèt paske moun ki malad fòk yo resevwa swen sitou fanm ansent avèk timoun mezanmi se bagay ki trè delika. Donk nan sans sa, se yon bagay inimen a wo nivo. Silvouplè pase mesaj sa youn di lòt Bondye pap manke pa beni w pou sa. Sa fè tris.